telefòn ale. Ou pran telefòn nèg la kraze ou bezwen kraze l menm jan w te fè pa m nan? E li menm di m rele w, e li menm di m rele w pou te ka vin avè pat. Pou m te ka vin avè pat? Wi. Kot pat la? Kot pat la? Pat la, li fini. Li fini? Wi. A se demen maten, demen maten ou pa bwose dan w la? Li pa wè l. Li pa wè pat la. M pa. E pa, ou pa wè pat la. M pa, pat la fini. M pa t bwose dan. Sa vle di ni ou menm ni Ale depi maten nou pa bwose dan nou la? M te bwose. Bon, ak kisa w te bwose? M te bwose dan m avè savon twalèt la. Epi tout timoun ret lakay yo, ou toujou ap frite, pye atè. Èske w te ret lakay ou frè m? Wi. Enben ok. Kou m vini m ap konnen si w te ret lakay ou. Dayè, demen nan Gousba se fèt pwason, se fèt pwason. Se fèt pwason. E fèt pwason? Wi, kou m vini, yo ta di m ou t ap frite, ou pa m p ap mennen w nan pwason, nan pwason boukàn. An, Badè, Badè, m prale, m p ap frite, m pa pral frite non Badè. Ou pa pral frite? Non. M pral chante happy birthday to you pou pwason tande. Happy birthday to you pwason. Pou pwason ka ban gato tande. Sa misye ap di la? Ou di fèt, e pa. Se pou te fèt ou panse se. Se menm. Ale tande. Wi. Badè. Wi. Lè e fèt pwason Deslive nan Gouzma. Nan Gouzma nou pral, nou ka al manje, si nou pa prale nan Gouzma, ou ka manje lakay ou? Wi, ap gen livrezon tou. Wi. Ap gen livrezon. Wi. Ou konprann sa vle di, ou gen dwa lakay li, a di Gouzma, ou kòmande pwason an, Gouzma fè yo pote l ba ou lakay ou. Wi, pa ale avè ale, tande, pa ale avè ale. Fè yo pote lakay pou ale, pa ale avè ale. Nou, depi m wè w, depi yo di nou pa pati, nou pral a nou de, nou pa pral a Sli, nou pa pral a Badak, nou pa pral a Ale. Wi, wi. Fòk mwen tande w pa t soti. M pa pral soti, m pa pral soti. Ou konnen w renmen frite. M pa pral kay vwazen ankò. Ok, m ale frè m. Wi.